santi nanm ou pati lwen. Anpil fwa m wè nou vle bouje, laperèz fè w pè avanse. Si w gade byen tout chimen nou fè, ou ta wè tout fòs nou genyen. M pa ka fè l san ou, pa kite m pou kò m, se pa kounya pou bay legen. Fòk ou sonje kiyès ou ye, se pa vre ou se sous peche, koze sa se yon mit li ye. Nan ou lavi grandi, se nanm ou ki nouri l, reveye. A kisa sa itil nou pou nou an 2018 nou vle fè yon revolisyon kòmsi nou te anchene tankou esklav toujou, alòske nou gen ewo ki bay vi yo deja pou nou lib? Se pou nou goumen an moun lib. N ap kontinye lit la. Pa gen 10 000 fason, Freda, pou goumen avèk ti visye, ti vòlè, ti sousou. Souf nan tchou! Retounen avèk metòd Divalye a, fout mete yo sou plas piblik, boule yo, tire yo! M espere w konnen metòd Divalye sa mò byen, m ap fè lwanj pou li a, ke se pa sèl vòlè yo te konn boule. Se tout lajenès ak klas entèlektyèl la yo te santi yo fini avè l. M pa ka di nou anyen de fim sa ke nou pa konnen deja, paske se yon fim ki prèske tankou yon dokimantè, se yon fim ki jis ap eseye kapte yon moman nan lavi nou kòm Ayisyen, yon peryòd ke n ap travèse, e ki chwa n ap fè e nan peryòd sa a, kòman n ap viv li. Se pa yon fim ki chèche rakonte yon bagay ki pa egziste, li rakonte Ayiti a jan n ap viv li pou jounen jodi a, ou konprann? E m se yon sineyas, donk fòseman si yon bagay m anvi di de Ayiti, premye reflèks mwen se fè l atravè yon fim. Donk sa vle di ke odela de enspirasyon an, se an plis yon bezwen de eksprime yon bagay ki twò lou pou ou, ke w pa ka kenbe, ke w gen sansasyon ke moun ap fè manifestasyon, moun ap rele nan lari, moun ap kriye, rele, men se kòmsi rèl la, pèsòn pa tande l. Donk, se te kreye yon medyòm ki te ka pèmèt ke sa n ap viv la, istwa nou kòm moun, al le pli lwen ke posib, ou konprann? Donk, se sa Freda te ye. Freda fèt antyèman Pòtoprens, se pa lwen de kote nou ye a la, bò lè n monte sou Bwa Bèna, bò Enstiti Fransè a, wi. Egzakteman, wi, Wopèn. Donk, bon pati, prèske mwatye fim nan se la l filme. Apre sa, bon, m filme yon pakèt lòt kote Pòtoprens ankò. Staff ki fè Freda a, prensipalman se Ayisyen yo ye, se de jèn Ayisyen ki etidye Jakmèl, ki nan Ciné Institut Jakmèl. Se yon lekòl sinema, pandan lontan te gen lekòl sinema Jakmèl. Gen de twa etranje ki te sou fim nan, men se vrèman, yo te an minorite pa rapò avèk staff lan. E m anvi di tou, nou te prèske mwatye fi, mwatye gason sou tounaj lan. Donk sa se de detay ki enteresan paske li enteresan pou pwente le fèt ke li posib. Youn nan bagay ke m te renmen nan fim nan, se ke ou di l deja ke ou eksplore plizyè tèm nan fim nan. Ou eksplore aspè politik la, aspè presyon sosyal la, an menm tan tou aspè vyolans ke fanm avèk tifi sibi nan peyi a. E avan pwojeksyon fim nan, jèn yo te swiv yon fòmasyon sou vyolans kont fanm ak tifi. E èske ou ka pale nou enpe de pou ki rezon ke ou te deside ensere tèm sa nan fim nan tou? Ankò, pou mwen menm, mwen pa janm konsidere l tankou tèm, paske si se yon bagay w ap viv nan kotidyen w, sa vle di li vin fè pati prèske de kilti ou, de abitid ou, se konsa w leve. Ou konprann? Gen de seri de bagay ou leve, konsa w wè yo. Donk, kòm mwen di nou, Freda prèske tankou yon dokimantè, yon dokimantè ou pa ka bay manti ladan l, jan w konnen, jan w leve avè bagay la, se konsa ou prezante li. Enben, m prezante medam yo, fanm yo, jan mwen menm mwen grandi avè yo, paske m grandi a manman m, mwen grandi a matant, m grandi a kouzin, sè. Sa vle di ke jan mwen menm mwen konnen yo, konsa m prezante yo. Mentnan, byen si lè m ap prezante yo an, li ka parèt, w ap wè tout pwoblematik ke mwen menm, kòm moun, kòm fanm, mwen te konfwonte ansanm avèk yo, deja antre nou menm kòm fanm, epi de nou menm kòm fanm vè sosyete a. Kòman sosyete a, li menm, li ranvwaye nou a nou menm, eksetera. Donk, se te plis yon lide pou rete fidèl a sa m konnen, plis ke yon lide pou mwen fè egziste de tèm. Paske m konnen de tout fason, si m ap pale nan verite, gen de seri de bagay k ap parèt tou natirèlman. Nou te fè yon bèl deba ansanm avèk jèn yo nan fòmasyon ke n te fè. Donk, m si ke jèn yo menm yo gen opinyon ke yo ta renmen pataje oubyen kesyon tou. Donk, n ap mande tout moun ki gen kesyon oubyen ki ta renmen fè yon kòmantè pou n avanse devan. Kesyon pa m nan pou li. M ta renmen konn poukisa w rele fim nan Freda. Fim nan rele Freda pou yon pakèt rezon, men M panse tou trè jèn, mwen menm, m pa konnen si nou viv sa nan fanmi nou, men te gen gwo konfli espirityèl nan fanmi m, ou konprann, de pwotestan, vodou, fanmi reklame w, ou pral sesi, ou pral sela. Donk, mwen menm mwen grandi nan yon bagay de yon gwo pè pa rapò avèk vodou. Depi m tande vodou, m ka foure yon tou antre tèt mwen, m vodou tèlman yon bagay m te pè anpil. Men aprè sa, plis m ap grandi, plis m vin reyalize se yon bagay ki tèlman fè pati de kotidyen nou kòm moun, ki tèlman ankre nan idantite nou, m di men si m pè bagay sa, e kòmsi m pè pwòp tèt mwen. Ou imajine w pè lonbraj ou, ou imajine w nan ki ka w ye, lonbraj ou ap toujou la, ou pa ka fè anyen avè l. Donk, youn nan rezon k fè m rele fim nan konsa, se pou sa. Paske m te vle ba l yon non k fè m pè. Epi pou m wè sa k ap fè m pè a, kisa k pral rive a sa k ap fè m pè a. Sa m te ka di de fim nan, se leson moral mwen tire ladan l, e se yon sijesyon m ap pote, paske nan fim nan yo montre w ke gon pakèt paran ki echwe, men lè yo vin gen pitit yo vle reyisi ladan l, akoz de sa yo rann li echwe ankò. Paske fanmi an repoze sou timoun nan pou l te ka ede yo, men jan yo ta renmen timoun nan ede yo a e pa konsa timoun nan vle, yo fòse l fè yon bagay kont volonte l. Nan fòmasyon nou sot swiv la, yo te di nou agresyon moral la, sa fè pati de li. Dèfwa w ap fè yon bagay, se pa volonte w ki fè w fè l. Anplis, timoun nan konn gen chwa, paran ap fòse l fè yon lòt bagay ki kont sa. Li vin rann li echwe e lòt moun sa ki dèyè l yo prèske vle swiv li tou. Yo pèmèt timoun nan pa janm swiv rèv li jiskaske li echwe e sa m renmen. Wi, se vre, tout sa w di a se vre. Nou mèt aplodi pou li. Epi m espere nou gen chans fè yon lòt konvèsasyon lòt lè. Ok, mèsi ankò tout moun. Donk, on termine avec. M anvi pale avè w, m anvi di w sa k sou kè m. Istwa lanmou sa w ap chèche a, se ak tèt ou pou li kòmanse. M anvi pale avè w, m anvi di w sa k sou kè m. Revolisyon sa w ap.